Ayisyen menm engra. Lè w ap gade nou pran janvye, nou pran fevriye, lè w gade w wè Blondedy ap mèg, se paske gon bagay ki anndan ki poko sòti. Imajine w, pandan D-Perfect, D-Perflex, Inclex, and Bidenclex ap bay lanmou, ap bay tan, Blondlight p ap mache ankò. Se foulay k ap fèt. Sa a se premye depresyon. E lè w gade pou w wè Yves pran Claudia, li kraze Claudia nan boul figi w. Yon fanm ou te an ou siperyè, swadizan di epi kounye a l vin pran l nan figi w, gon bagay k ap clash anndan e rete la TikTok tande byen sa m ap di nou an. Rete la. N ap wè gon gwo van, ap gon tanpèt k ap lage la e pa gen moun k ap panse avèk sa. E se la nou pral konnen anndan relasyon Ti Iv la te gen bagay ki t ap pase ke anpil moun pa t konnen. Sinon Ti Iv, on nèg ki fòme, edike, yon nèg ki toujou silans, yon nèg ki pa renmen pale, ou wè, se sa ke ou wè li vann avèk Claudia, ou wè se Claudia l ap afiche, ki se ènmi Blondedy, pandan Blondedy li menm ap fwote avèk Shabba ki se papa pitit Claudia. La ou wè gon bagay ki pa klè. Si w wè Blondedy ap antre sou Shabba konsa, pandan ou wè Shabba li menm divize avèk Claudia, epi w wè Ti Yves fè kolaborasyon avèk Claudia e ki bay afich sa, gon gwo van, gon gwo tanpèt, gon gwo lapli, gen verite k pral pran lari. Kwè m tande. Koupe koupe live la, koupe sa.